Èske nou vle wè prezans Mèt Tojèn la kounye a la menm? Nou pa bezwen non, papa. Sa pral ban nou pwoblèm. Anben, nou kòm ke se mwen ki tès avèk nou, nou pa bezwen pè. M ap fè nou yon ti senp bagay konsa tou piti. Nou pa fè nou yon gwo bagay. M ap fè l parèt sou nou, oblije tou. Nou ka filme l? Bon, nou kapab wi, nou kapab. Ok, ann ale. Se sa. Wi chè papa, m bezwen prezans ou la kounye a papa. Ou pa bezwen moute sou latè beni non, men sòfman ke ou manike fè nou wè koulè w senpleman. Wi chè papa, chè Anora papa, gras a mizèrikòd papa, gras a mizèrikòd. Gras a mizèrikòd papa, ayibobo, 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 gras a mizèrikòd, ayibobo. Bon, zonbi sa nou wè la, sa se zonbi ke zanmi an te resevwa kòb pou li a. Paske li te vòlò, mwen menm e m te di zanmi an konsa m ap fè l wè zonbi a la. M ap fè l wè zonbi a la nan lakou a la menm. E m pral rele l pou m fè l wè l. Sa se zonbi a sa. Se zonbi a sa. Sa l te vòlè la menm? Bon, se li, li te ansanm avèk zanmi an lòt bò. Zanmi an fè l konfyans anpil. Kote l fè l konfyans anpil la tou, li trèt zanmi an. Li trèt 21 milyon dola ameriken nou voye ba li. Kounye a zonbi sa la, se nan desanm. Fèt mwen ap kòmanse 7 novanm, l ap fin pou 7 desanm. Kounye a zonbi sa m pral patisipe avèk li nan lakou a nan novanm nan. Tande? Sa se zonbi a sa. Mèsi anpil. Wè la e, m pral rele la kounye a menm pou m fè nou wè e moun nan pou wè espri a. Wi zanmi m. M wè w te tounen rele m ankò, m byen kontan sa, bon mwen m ta pral rele w tou wi. Ok, e eski ke ou te konn espri e zonbi sa? Ou konnen l ou pa konnen l? Men, eske ou te konn zonbi sa? Aben bon, sa se zonbi a e moun ou te fè konfyans anpil la, li te trèt ou a, ou te voye negosye avèk nou nan lakou a. Mennen l nan lakou a, sa se pou 7 novanm, fèt la kòmanse 7 novanm, l ap fin pou 7 desanm. Sa se li sa. N ap patisipe avèk li an desanm. Wi, sa se zonbi a. Se sa. Kòd sa, kòd sa e kòd trip la ki pral patisipe avèk li. Se sa. Enben, ayibobo zanmi m. Ayibobo, m moutre w tout bagay ou. Dja w resevwa kondisyon w, men zonbi a la nan men m mwen menm. Kòb ou nan men w, zonbi m nan men m. E lè kondisyon sa a rive bò kote w senpleman, e w ap resevwa kondisyon an avèk yon gode dlo, yon balèn senpleman pou w kapab resevwa kondisyon pou espri yo kapab vin jwenn mwen ankò. Se sa. E kondisyon m te di w ranje a, èske w te ranje l deja? Wi. Anben ok, dakò zanmi m. E la wè la, m pral moutre w kondisyon an la kounye a menm, epi m pral fè w, m pral voye kondisyon an ba w kòm sa dwa sou non regleman pran sou non mèt Todjèn k ap dirije lakou a la. Ok papa, pa gen pwoblèm. Se sa, ben ou mèt ret sou liy lan la, m ap pale avèk kèk zanmi mwen ki parèt sou mwen la kounye a la. Ok papa. Bon, e kòm ke nou rive sou mwen tou, m ka poze yon kesyon e m ka pale avèk nou tou. Papa, bay nimewo nou, pou n pa bliye, paske. E, bon mwen menm, nimewo pa m, men kondisyon sa nou wè la, sa se wè espri sa k sou kondisyon sa la, sa se yon espri k ap gade w kondisyon an. M pral voye kondisyon sa li kounya menm. Se espri sa k ap pral voye kondisyon an ale. Sa n ap gade sou malèt la la? Sa se espri a. Espri sa rele w Ti Jan Petwo. Ti Jan Petwo sa papa, li fèt kenpòt travay, kenpòt fason. Nou wè l? Aben m pral moutre nou, m pral moutre nou lajan, se li k ap gade w lajan. K ap pral voye kondisyon an ale. Ok zanmi m, m pral moutre w kondisyon an kounya, m pral voye l ale pou ou. Dakò zanmi m? Men sa se kondisyon an. Ou wè kondisyon an? Men kondisyon an. Men ni, ranje w la kounya menm, m pral voye kondisyon an ba ou. Tande? E mwen menm, mwen gen moun ka fè foulay, ka fè foulay sou rezo sosyo, mwen m pa nan foulay mwen menm. Mwen menm, se wi, non, non. Men kondisyon an. Wè li? Men, tout sa se kondisyon. Wè li? M pral ranje, m pral voye kondisyon ba ou kounya kòmsadwa. Prepare w, kondisyon pral jwenn ou. Sa vle di lajan sa pral jwenn. Wi, se li menm kondisyon sa pral jwenn li la kounya la menm. E wè la, kòm ke nou vini nan lakou a la, nou vini poze m kèk kesyon, m renmen sa. Anvan nou ale la menm, m ap pran espri a, m voye l ale, pou l rele la kounya ankò, pou l di resevwa lajan. Sa vle di n ap ka wè lajan k al jwenn li sou. Lajan pral jwenn li la menm, espri a vin pran lajan la menm kòmsadwa al pote l ba li. Anben se sa. Zanmi m, ban m fin fè seremoni kounya menm. E lè w resevwa kondisyon an rele m. Kounya menm, m ap tann apèl ou, m pral voye kondisyon an ba ou. Nan ki peyi li ye la papa? Bon, e zanmi sa, se Giyàn li ye. Giyàn li ye, e li ap resevwa kondisyon l. Ok, m pral fè seremoni an la kounya la. M travay ak bon ginen e m travay ak djab achte. M fè bon travay. Yon moun ou te mèt nan peyi w kote w te ka ye, m ap ba w sèvis ou jan w te kapab bezwen sèvis ou. Ou bezwen sèvis ginen, n ap ba w travay sèvis ginen. Ou bezwen travay dyab la, n ap ba w travay dyab la. Paske nou menm pa bò isi nou gen wi wi, non non. Nou p ap pran yon goudon moun mal apre pou nou vin gen repwochan dèyè l. Pito se nou menm ki repwoche moun nan tanke se kliyan k ap repwoche nou nou menm. Dakò? Men se konbyen chanm ou genyen? Kisa w fè nan chanm yo? Bon, chanm sa nou wè la sa se chanm ginen. Ou mèt tande w al achte dyab ou pou travay, ou gen ginen ki vin ki pou mèt dyab la. Sa se chanm ginen, sa se chanm lwa blan li ye. Ok? Mwen gen chanm m fè limyè m, m gen chanm kontra m, gen chanm sakrifis mwen pou m travay. Aben, èske nou kapab vle pou nou wè lòt chanm yo ansanm ak mwen? Nou pa pwoblèm. Anvan w ale papa, nou wè kèk foto la. Esplike nou non. Bon. Foto moun sa yo k la. Wè, foto sa n ap gade la zanmi m, sa. Avèk mesye sa n ap swiv la, sa se de moun ki lòt bò. Kote yo lòt bò a, fi a te gen nèg la. Nèg la vin vwayaje, li sot nan kote fi a te ye la lòt kote, e li pa janm pale avèk fi a ankò. Fi a rele m, li pale ansanm avèk mwen. Kote l pale ansanm avèk mwen an, m di pa gen pwoblèm, èske l ap ka jwenn foto nèg la? Li di wi l ap ka jwenn foto nèg la. M di w ap ka jwenn foto pa w? Li di m wi. Ebyen m di pa gen pwoblèm, voye foto yo ban mwen pou m kapab fè yon ti travay pou nou tou piti. Li di, bon papa, èske sa pa pral bay okenn pwoblèm pou sa bay? M di non, sa pa bay okenn pwoblèm. Li voye foto, li voye foto nèg la. Ok? Kote l voye foto nèg la, mwen menm, m ale, m al rale foto yo. Kote m al rale foto a, epi m ba l dèle 7 jou. Depi sou 5 jou, nèg la gentan rele, nèg la vin lakay la. Kòmsadwa, sou non espri a k ap travay nan lakou a. Ok. Donk ou fè travay sa yo anpil. Fè gason rekonsilye, fanm rekonsilye. Ah monchè, sa se ti travay pou mwen menm. M pran ti travay sa tankou ke lè w ap pase yon panye nan dlo, ou pran dlo, ou leve l lejè. Travay sa lejè pou mwen menm. Tande! Ti travay sa ou mete nan peyi kote ou te kay nan ba w sèvis ou kòmsadwa. Ann al moutre l kèk lòt chanm yo non. Sa va zanmi m, sa pa anyen. Nou ka filme pandan nou prale a non? Wi bon, sa pa anyen, nou kapab filme. Wè kò sa n ap gade la? Sa se trip yon zanmi m. An trip yon zanmi w. Trip yon zanmi m ki te fè m, ki te fè mwen, mwen menm menm, li te fè m yon bagay mal. M chwazi, m pase avè l mal, sa se trip li, tout kote m pran pou li vini, li vini avè m. Ou sanble gen anpil zonbi nan kay la la. Ah non, si se pou espri gen espri gen zonbi. Ayibobo. Men, sa se kote m fè kontra. Sa se kote m fè kontra. Kote w ap gade la. Ki kontra w fè nan kote sa? Bon, nou menm kontra nou fè pa bò isi nou menm, tankou ke nou bay lajan eskont. Yon moun ou te mèt nan, ou te nan nesesite, ou te mèt nan Sendomeng, Boston, Kanada, Giyàn, Ozetazini, kote w te ka ye, ou bezwen yon eskont, ou santi ou, a, bagay yo pa bon pou ou, e ou kapab konekte avèk Gran Lakou, pou nou kapab ba ou eskont. E ou gen yon moun k ap maltiriste ansanm avèk ou, k ap mal pase ansanm avèk ou, e nou kapab, ou kapab konekte avèk nou Gran Lakou, n ap ba ou sèvis avèk moun sa k ap anmède w la. Si w bezwen mete moun nan kouch yon kote, n ap mete l kouch yon kote pou ou. Si w bezwen pou moun nan pase top top, n ap pase kòm krazay. Jan w bezwen, n ap ba ou, n ap ba ou l. Se konsa nou bezwen nan chanm kontra. Sa se rele w kontra. Se make si w vin fè yon travay nan lakou, nan lakou Bòkò Zakari, ou vin fè yon travay, ou pa vin peye, se ou k ap pase. Paske nou menm pa bò isi, nou pa konn met tèt nou devan, atè devan kliyan. Se kliyan pou met tèt ou atè devan nou. Kòm yo te voye w, pa gen kesyon toujou pou poze nou? Donk, si yon moun aletranje pa ka vin ann Ayiti, èske ou konnen gen pwoblèm sekirite, èske si l voye w fè yon travay pou li, èske ou menm w ap ka fè l? A, bon si se pou yon bagay konsa zanmi mwen, sa trè rapid, sa trè rapid, trè fasil. Bon la, bon dirèkteman la. Wi zanmi pa mwen, kòman sa ye? Se sa, se sa. Ok zanmi pa mwen, kòm ke ou te konekte ansanm avèk nou Gran Lakou, kòm pou yon pèd ki te fèt bò kote w, e, anben lajounen jodi an la, ou pral resevwa kondisyon la san okenn pwoblèm. Wi, se sa. Dja m fèk m te fè seremoni an la, dja lajan ale. Wè la, kote w wè la lajan ale la, e fò l rele m kounye a tousuit menm pou m di l kòman ke la pou l al resevwa l. Si l pa rele m menm ki al sou lajan konsa tou, sa se li k konnen. Sa se li k ap wè l. Sa vle di lajan prale si l al sou lajan. A, si l al sou lajan, l ap tonbe tou wi. L ap tonbe paske espri ap rive sou li cho. Gwo solèy cho sa w kondisyon ale konsa, espri ap rive sou li cho. Konprann sa m di w la? E se kounye a menm bon. E sa gen pou fèt. A bon. Ayibobo. E sa se li k rele m la, m ap ban mwen se apèl la. Wi zanmi pa mwen. Wi, ou resevwa kondisyon an? Gras, gras a mizèrikòd. Ayibobo. Anben ok, e si ou moutre m kondisyon, moutre m ni. Bon nou wè non, nou pa ka, nou pa ka. Ah non, men sa, men gras a mizèrikòd zanmi m. Men ni, nou ka gade ansanm avèk mwen. Kondisyon an rive. Kondisyon an rive. Men ni. Gade, men sa w fè ak kondisyon pou mwen. Men sa w fè pou voye espri a ban mwen kounya menm. Men sa w fè, w ap pran yon balèn ak yon gode dlo. Kanpe nan pa, ok, sa se balèn nan, ok. Al nan papòt, nan papòt kay ou. E, sa w fè, w jete 3 gout dlo devan papòt kay la mwen. Nan sa k pou fè twazyèm nan, anvwaye l. Voye gode dlo a ale. Espri a ap tou vin jwenn mwen. Rapidman. Anben se sa. Anben zanmi pa mwen, mwen menm sou rezo sosyo a, mwen m jwenn anpil moun k ap, sou, ok zanmi, mwen sou rezo sosyo a, mwen m jwenn anpil moun k ap plede rele m, yo di konsa yo pran anpil kou nan anpil de seri de bòkò. Mwen menm, mwen m pa nan kout travay sa mwen menm. Mwen menm, si w wè m di yon moun, wi, m ap ka reskonsab yon travay pou m ap reskonsab li. Si m pa ka reskonsab li, m pa reskonsab li. M p ap fè yon moun gaspiye yon goud li mal. Paske gen moun nan k fè gran travay, k al travay konstriksyon, k al fè gwo travay mason, pou l kapab travay, fè sere, dòmi nan nwit, pa dòmi pou yo kapab travay, pou yo fè kòb yo. Epi pou mwen, pou m pran kòb la mal. M pa nan travay sa mwen menm. Se sa, anben, ayibobo, e voye espri yo vin jwenn mwen ankò. Se sa, anben ok, ayibobo dja ou gen lajan la pou viv ak tout kò fanmi w. Anben, ayibobo, m gen de twa zanmi la, m gen de twa zanmi la, ban m ba yo sèvis, e m wè gen de zanmi la vin pale ansanm avèk mwen tou, e ban m tande sa y ap di m, anben, ayibobo, e vè pita, lè m fini, m a pale ansanm avèk ou, w a di m kòman sa, kisa w fè, si ou menm ou ka chwazi fè m kado, w a fè m kado. A di ke sa pa anyen paske ay travay espri a li ye, mwen si w ka fè m kado, fè m kado. Anben, ebyen dakò zanmi pa mwen. E si nou lòt moun ki bezwen fè sèvis tou, ou kapab ba yo konekte avè nou menm nan gen lakou, n ap rezoud pwoblèm yo pou yo. Anben, dakò zanmi pa mwen, nou pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Ayibobo. Di ti bra travay, travay li pa manje. Ti bra, gade, ebyen sa ke kounya pou nou fè. Ou tande? Se konsa nou menm nou travay nou pa bon esi. Bon nou, kounya nou pral moutre nou travay, e kote gen travay sakrifis.